Tout moun, tout avoka e Santo Domingo avèk yon gwoup ayisyen ap mande kote André Michel jwenn lajan sa pou l achte yon kay ki vo prèske 300 mil dola ameriken nan Santo Domingo. Tout moun ap poze tèt yo kesyon, yo pa ka konprann kòmsi kisa avoka sa ap fè, si avoka sa se avoka Brandt li ye, si avoka sa se avoka e m pa konnen e avoka kiyès li ye, m pa konnen kiyès k ap ba l lajan sa, men pou nèg la vini pou li fè, pou l rale 300 mil dola ameriken pou l lage sou yon kay. M ta renmen konnen kisa André Michel ap fè, depi kilè André Michel te kòmsi m ta di w avoka yon moun, pou moun nan te fè yon dil avè l, pou moun nan ba André Michel, e m pa kwè yon nèg ap pran 300 mil dola ameriken kach pou lage sou yon kay, si se sèl 300 mil dola ameriken pou l genyen. Kay sa n ap gade sa, se yon vila André Michel vin achte Repiblik Dominikèn. Vila sa vo prèske plis de 300 mil dola ameriken. Prèske 300 konbyen mil dola ameriken. M ta renmen konnen ki bò André Michel bay lajan sa pou l ap rale kòb tout lajan sa pou l achte yon kay. Shit man. Yo wè, prefere misye rete Santo Domingo. Paske wè si misye desann Santiago, nenpòt nèg jwenn a misye, y ap wonfle misye isi an patnè man. Paske yon nèg pa ka sanwont konsa man. Chita mande pou kraze peyi moun, epi apre sa vin nan peyi lòt moun, vin achte pil kay, vin achte pil bagay, vin gon.